moun di mwen, moun nan di konsa, mwen gen gwo tou nen. Nou panse mwen pa leve chak maten m gade nan glas pou m wè m gon gwo tou nen? I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Yeah. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt e Kòkòt ou renmen anpil anpil la. So jodi a guys mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Mwen pral li tout vye bagay moun ekri anba YouTube mwen. And anvan mwen kòmanse videyo sa, si w poko abòne a chanèl la, abòne a chanèl la, kisa w ap tann toujou? Peze subscribe, peze abòne, peze ti klòch la, lè w fin abòne peze ti klòch la, so kenenpòt fwa mwen fè yon videyo pou videyo a vini dirèkteman nan telefòn ou, kenenpòt bagay la ou genyen, tablet ou, whatever, ok? So jodi a mwen deside pou m fè yon bagay diferan, and mwen di nou ankò mwen pa gen plim je, paske mwen pèdi bagay pou m te mete plim je m nan, and mwen te achte yon plim je, oh lè m di w plim je sa m santi se vole m ap vole paske plim je a long, but I'm not about that life. Genlè m ap bay Melita sa, paske m konnen Melita renmen plim je long. Yeah, so jodi a mwen pral li tout vye bagay nèt moun mete anba videyo m pou nou, ok? Mwen pral ba yo repons tout bagay sa yo nèt, and m p ap bay vye repons negatif, paske nou konnen m se yon moun ki pozitif anpil, mwen renmen tout bagay pozitif. M ap just li yo, m ap ba yo repons sa sèlman, ok? Di mwen si nou renmen m san plim je a. Woo, yeah. Premye bagay, mwen gen yon lis devan m nan. Premye bagay m sonje yon moun di nan YouTube mwen, moun nan di mwen lèd, ok? Moun nan di mwen lèd, ok, mwen lèd, mwen pa lèd. Depi lè m te Ayiti, moun toujou te konn ap di mwen lèd, tout bagay sa yo nèt. And then, lè y ap di mwen lèd, sa pa, like, lè sa te konn deranje m, m te konn al di manman mwen. Manman m di konsa, pa okipe yo, pa okipe yo. Mwen renmen ou jan ou ye. Pou mwen, ou se pi bèl fanm. Mwen renmen ou jan ou ye, pa okipe yo. So, lè yon moun di mwen lèd, sa pa deranje m. Sa pa deranje m ditou. Pou ou, ou wè mwen lèd, pou mwen, mwen wè mwen bèl, ok? Mwen wè mwen bèl, cheri. Mwen wè mwen bèl. Pa gon bagay, mwen confident nan tèt mwen. Pa gen yon bagay yon moun di m ki ka deranje m, ok? Ou wè mwen lèd, cheri, mwen wè mwen bèl, ok? Nou fin a sa. Yon lòt bagay yon moun di mwen, moun nan di konsa, mwen gen gwo tou nen, ok? Mwen gen gwo tou nen. Ban m di yon bagay, guys. Nou panse mwen pa leve chak maten m gade nan glas pou m wè m gon gwo tou nen? Nou panse ke m pa gade nan glas? Mwen, wè, moutre pou m ta moutre nou kote m chita, m gen glas tout devan m nan nèt, ok? Mwen gade nan glas, mwen konn wè tèt mwen nan glas, mwen konnen mwen gen yon gwo tou nen, ok? Mwen konnen m gen yon gwo tou nen, sa pa deranje m, cheri, sa pa deranje m. M gen gwo tou nen, baby, gwo tou nen an pa stop mwen pou m fè sa Bondye vle pou m fè, ok? M gen yon gwo tou nen, pitit, m gen yon bèl gason nan men m. M gen bèl pitit, pitit. Men m gen kay mwen, pitit. Gwo tou nen an pa fè anyen, gwo tou nen an pa stop anyen, ok? Gwo tou nen an don't stop the show, ok? Mèsi anpil. Tou nen an gwo vre. Tou nen an gwo vre. Yon lòt bagay, yon moun di mwen konsa, genlè mwen panse, moun nan di mwen konsa, genlè ou panse ou menm a mari w se nou menm ki gen pi bon relasyon. M pa janm chita sou YouTube pou m di mwen menm a mari m se mwen menm ki gen pi bon relasyon. Pa gen yon relasyon ki pa gen pwoblèm. Chita la pou m di relasyon mwen perfect, paske pa gen anyen nan mond la ki perfect, ok? Ki perfect, m pa konnen se konsa yo di li, perfect, perfect. Pa gen anyen nan mond la ki perfect. M pa janm di, m pa janm moute nan YouTube pou m di se mwen ki gen pi bon relasyon, mwen ki gen pi bon this, mwen ki gen pi bon that. Mwen moute nan YouTube la, mwen just moutre tèt mwen. Mwen moutre tèt mwen jan mwen ye, ok? Jan m ye nan vi m nan, se konsa mwen ye nan kamera devan nou. M pa janm di mwen gen relasyon pi bon moun. Moun sa genlè se egri ou egri, genlè ou jalou, genlè ou ta bezwen nèg la, nèg dous la. Nèg byen kanpe a, genlè se jalou ou jalou, ok? Fanm nan tou lèd, fanm nan sanble avèk madan Shrek. Mèsi! Mèsi cheri, sa pa deranje m. Sa moun di de mwen pa deranje m cheri. Ou ka wè yon bèl fanm kanpe, konfidans li pa gen nan tèt li mwen gen nan tèt mwen. Ok? M pa insecure. M konnen m son bèl grenn fanm byen kanpe. Ok? Yon bèl grenn fanm byen kanpe. Mwen gen yon pakèt bon kalite nan mwen, mwen gen yon pakèt bon lanmou nan mwen. So, si w wè mwen lèd cheri, demaske w. Si w wè mwen lèd, demaske w, al chache yon moun ki pi bèl pou abòne. And then bote se pa yon bagay k ap, bote se pa yon bagay k ap sou tè a pou tout tan. Tout moun ap gen laj k ap vin sou yo, y ap vin gwosi, y ap mouri, tout bagay sa yo, bote pa anyen. Si w renmen yon moun paske moun nan bèl sèlman, cheri, ou pa konn sa lanmou ye. So, pou ou mwen lèd, but pou mwen, mwen se yon bèl grenn fanm. And yon lòt bagay ankò, yon moun di, moun nan di poukisa m mete plim je, si m pa konnen m prale nan lanfè paske m mete plim je, mwen mete fo cheve. Mwen konn Bib la. Mwen li Bib la, ok? Mwen li Bib la. Ban m di w, yes, Bib la di tout bagay sa yo vre, but pou kè mwen genyen, pou lanmou mwen genyen, pou jan mwen renmen Bondye, pou tout bagay nèt mwen fè ki dwat, poutèt yon ti plim je, nou di konsa mwen prale nan lanfè, ebyen ou pral avè m. Vin ale, nou prale ansanm. Vini, vini, vin ale, nou prale ansanm. Nou prale ansanm. Ban m di nou, mwen p ap chanje moun mwen ye pou kenenpòt moun, ok? Mwen priye, mwen priye Bondye chak jou. Depi Bondye ta pale avè m, pou Bondye di m konsa, Marie-Ange, mwen pa vle pou mete fo cheve, plim je ankò. Guess what? M ap retire l, ok? Ou pa Bondye, ou pa Bondye. M pa bezwen tande anyen w ap di, ok? M pa bezwen tande anyen. Like, moun yo panse paske m mete fo cheve, m mete plim je, sa vle di ke mwen pa konnen Bib la, mwen prale nan lanfè. Ebyen cheri, ou prale avè m. Vini non, vin ale, n ap kenbe, vin kenbe men m, nou pral ansanm. Pa gen on moun sou tè a ki konnen kote moun prale. Menm Bib la di sa. Ou ka wè yon moun, w ap gade moun nan sou aparans. Ou panse moun nan se yon move bagay, and then ou rive nan lanfè a, moun nan ale nan syèl. Ok? M renmen pou tout bagay mwen bèl. Ok? Pou tout bagay mwen bèl. Pou cheve m bèl, pou rad mwen bèl, pou figi a bèl, pou m kenbe kò m an sante. Ok? Atout mwen gen 3 pitit. Pou lanmou mwen gen nan kè mwen, pou kè mwen genyen cheri, pou yon plim je ap mennen m nan lanfè. Really? E ou menm, di m, di m, di m, di m, di m sa w konn fè. Vin di m sa w konn fè. Vin di m sa w konn fè. Ou prale nan lanfè anvan m, ok? Ou pral nan lanfè a anvan m, ok? And then, on lòt bagay yon moun te di, moun nan di konsa, mwen gentan konnen ou menm a mari w toujou ap fè zen, but se vle ou pa vle di sa. Ban m di nou yon bagay. Whew, I'm gonna say this. M ap di sa nan pi bon jan mwen te ka di l, ok? Paske mwen se yon moun, mwen konnen tèt mwen. Mwen konnen tèt mwen, mwen p ap kite pyès moun retire m nan karaktè, ok? Lontan, m te tankou yon dyab. Lè m di w sa, m te tankou yon dyab. Depi w di m yon bagay, m gentan gen repons la pou ou. Kounye a mwen pa moun konsa ankò, paske ou konnen yon bagay se Bondye ki kontwole m, Bondye mwen menm ki kontwole tèt mwen. Ok, Bondye ban m le chwa. Sa vle di ke Bondye ban m chwa, on moun ou ka chita la w ap joure m byen joure, se mwen ki mèt tèt mwen. Bondye avè m ki mèt tèt mwen. Si m pa vle ba w repons, m pa bezwen ba w repons. Ou konprann? M pa bezwen ba w repons. M pa bezwen ba w enèji sa. Paske m konnen tèt mwen. Ou konprann mwen? Gen de moun, lè w wè moun nan ap joure w, moun nan se atansyon li bezwen. Si w bezwen atansyon pitit, al chache manman w, papa w, sè w, frè w ki pou ba w atansyon. Pa panse se mwen k ap vin ba w atansyon. Ok? Ou mèt joure m jan ou vle joure m. Like lontan, depi yon moun di m yon bagay, ah, m gentan gen repons la pou ou. M gentan gen repons la pou ou. Kounye a, mwen konn tèt mwen. M konnen se sa ou vle. Ou vle pou m ba ou repons la. Ou vle pou m vekse w. Ou vle pou m vekse w. Ou vle pou m joure w. But mwen deside mwen p ap ba ou enèji sa. Mwen p ap ba ou l. Paske m p ap ba ou move enèji. Paske sa w mete nan mond la, se li w ap rekòlte. Ok? So mwen toujou mete bon bagay nan mond la pou se li mwen rekòlte. E si w wè vre, se li mwen rekòlte. mèt tchwe tèt ou ap pale m mal pitit, sa pa deranje m, paske m konn tèt mwen. M konn tèt mwen, ou mèt joure m, m pap okipe w. M pap okipe w. M pap okipe w, ou mèt vini pou bagay mwen pap okipe w. Paske nou wè anpil nan nou, nou pè sistèm. Nou bat pou nou fè Bobos soti. But Bobos pap soti. And trust me, si yon jou Bobos ta soti, nou pa t ap vle wè Bobos. Nou pa t ap vle wè l. Nou t ap di ki moun sa? M pa konnen moun sa. Lòt bagay moun di mwen, yo toujou di mwen lèd, ya, yo toujou di m lèd, sa pa deranje m. Sa pa deranje m paske pitit, m wè mwen se yon bèl fanm, ok, bèl fanm pitit. Bèl fanm, fanm k ap fè nou fache. Fanm k ap fè nou fache. Lòt bagay yo di, yon lòt bagay yon moun di de mwen, yo di mwen m avè mari m nou se fo Christian. Sa vle di nou pa, ki moun di sa? Nou pa levanjil vre, nou pa levanjil vre, excuse me? Nou pa levanjil vre, ki kote w jwenn sa? Ki kote w pran sa? Ebyen, se ou ki Bondye a? Bagay m rayi, like, ou pa konnen m, ok? Ou pa Bondye. W ap kòmante nan bagay mwen, ou ka pi mal. Ou ka ap chita ap tchwe moun, ap fè yon pakèt bagay. But pou ouvri bouch ou pou di konsa mwen avè mari m pa levanjil vre. Di mwen non, m vle konnen. Lè m di w gen pe moun, moun yo mizerab anpil man, moun yo mizerab, yo gen jalouzi, yo egri. Oh, moun yo mizerab. Se sa k fè detanzantan, ou wè, a tout mwen pa bay paj mari mwen, menm mari m pa vle m bay paj li. Yo gentan chita nan mesaj mari m, y ap anmède mari m, y ap voye mesaj ba li. Kisa nou panse? Nou panse mari m ap kite m pou nou? Kisa nou panse? Depi nou voye l m ap wè l, ok? Paske mwen menm avè mari m pa gen sekrè. E m ban m di w yon lòt bagay, cheri. Ban m di w yon lòt bagay, cheri. Ou te mèt kanpe bò kote m, ok? Ou te mèt sanble a Rihanna. Tout moun konnen m renmen Rihanna, ok? Rihanna, Nicki Minaj, li p ap kite m. Li p ap kite m pou nou. Li p ap kite m pou nou, ok? Nou chita la n ap joure m detanzantan, n ap di m lèd. N ap di m lèd tout bagay sa yo, and then nou pral ekri mari m. N ap voye mesaj ba li. N ap voye bizou ba li. Sa nou panse? Kisa nou panse? Gen de lè se mwen ak mari m nan se chita nou chita n ap ri n ap gade bagay sa yo wi guys. Se ri nou chita n ap ri n ap gade bagay sa yo. Kite mari m an repo ok. Nou solid cheri. Se Bondye ki ban m nèg sa. Bondye ki ban mwen nèg sa, se lanmò sèlman ki ka separe nou. You gotta come better than that, honey. You guys, wè, yo fè pèti m nan soti, wi. M pa renmen pèti, but yo fè pèti m nan soti. But moun sa ki di mwen m avè mari m nan levanjil, fo levanjil, cheri, se ou menm ki Bondye a, ok? Depi ou di, ok? Se ou menm ki Bondye a. On bagay mwen konnen moun rayi, moun rayi lè ou ba yo verite. Depi ou ba yo verite, ou se move moun, ou se tout bagay, ou se pi gwo malfektè, ou se ou k ap fè tout bagay. Hey pitit, fènwa pa ka bagay solèy. Se solèy mwen ye cheri. M ap toujou solèy, w ap toujou fènwa, ok? Depi ou wè w ap bay yon moun verite, li kòmanse fache. Menm an anglè yo toujou di w sa, the truth hurts, ok? The truth hurts. But mwen menm, truth la mèt hurt, li mèt fè m tout bagay, m ap bay verite a kanmenm. So, se paske m ap bay verite, nou di mwen m ak mari m se fo Christian. Mèsi anpil cheri, ok? Thank you, se ou menm ki Bondye. Se ou menm ki Kings of all kings. Se ou menm ki wa. Se ou menm ki Alpha. Se ou menm ki Jewova. Se ou menm ki Messiah. Se ou menm ki sa, ok? So, mèsi anpil cheri. Ok, depi ou di. Depi ou wè mari m, depi ou wè mwen, ou gentan konnen nou levanjil. Nou pa moute sou bagay pou m ap di betiz, tout bagay sa yo nèt. M pa fè bagay sa yo, ok? Mwen p ap viv nan lemonn toujou, paske si m t ap viv nan lemonn, mari anj nou wè a, e pa mari anj sa nou t ap wè, ok? Sa ki di mwen m avè mari m se levanjil la, mwen di, Bondye beni w. Bondye beni w, ok? Bondye beni w. Bondye renmen w. Mwen swete pou ta priye Bondye, pou Bondye ba w plis lanmou nan kè ou, pou pa vin pale moun mal, pou pa vin ekri moun sou bagay ou pa menm konnen moun. Yeah, and m vle di yon lòt bagay, guys. Moun, yes, Mwen nan YouTube, mwen prèske gen 10 000 abòne, so sa vle di ke mwen se yon public figure, ok? Mwen se yon public figure. Tout moun, m gen 10 000 moun k ap gade mwen. M kwè mwen gen plis moun k ap gade m, yo just poko abòne. Sa vle di ke mwen yon public figure. Paske mwen se yon public figure m ap fè videyo, sa pa vle di ke ou konnen tout vi m, ok? Ou pa konnen tout vi m, gen de moun k ap pale sou mwen, k ap pale de mari m. Ou pa konnen tout vi m, pitit. Sa ap gade yon ti kal bagay, ok? De tanzantan m ba w yon ti kal, m ba w yon ti kal, m ba w yon ti kal. Sa pa vle di ke ou konnen m. Sa pa vle di ke pou pale sou mwen, pou pale de mwen tankou ou konnen m, se wè ou wè m, ou pa konnen m, ok? Se wè ou wè m, ou pa konnen m, but sa se videyo a, guys. Di m si nou renmen videyo a, ki lòt videyo nou ta vle fè pou m fè pou nou. Pa bliye pou nou abòne a chanèl la, pa bliye pou nou kòmante, pa bliye pou nou pataje. And Team Cocotte, pataje paj la, paske mwa prèske fini. Pou nou fini avèk 10 000, pou devwa nou pou ane a fini. And then pou nou ka fè giveaway la, pou m ka bay enpe kado, m poko konnen si se kòb m ap bay, si se kado m ap bay, koz mwen vle fè l yon ti diferan, ou si se minit m ap bay tou. But sa se videyo a, guys. Di m ki lòt videyo nou ta vle mwen fè pou nou. Mwen di nou mwen renmen nou anpil anpil. Pa bliye pou nou like. Pa bliye pou nou like videyo yo, pa bliye pou nou abòne, pou nou peze ti klòch la. Mwen di nou mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil anpil. Team Cocotte, m ap wè nou nan lòt videyo mwen..